M pa ka konprann. Dat misye mete m kanpe la menm. Dat misye mete m kanpe la. Bon, kot Wobè ap soti la? M kouche lakay mwen byen pwòp wi. O wi, benyen pou n al nan fèt. Benyen an al pran plezi. Dat ou mete m kanpe la. Ou di m w ap pase pran m. Men kot salopri sa ap soti la menm? Sa gwen soti la. Oh. M pa konprann. Kòman w ye? Kòman kòman m ye a? On peyi tou pa bon, konsa w annik vin ou frape. Ou oblije move konsa? Gadon istwa. Ok, kiyès ki ba w dwa pou frape do m konsa madam? De menm pou mwen menm, m te ka kanpe, ou te ka frape m tou wi. Non, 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 m pa sou moun konsa. Ou pa bezwen, pa pale konsa, m pa renmen jan w ap pale a non. Kanpe, kanpe mwen, ou pa renmen jan m ap pale a, kanpe. Èske w konnen m? Kote w konnen m madam? E ou menm Robert voye vin chèche m? E pa sa Robert voye m vin fè non. Robert t ap esplike m yon bagay, li gen yon zanmi l byen kanpe, e m t ap esplike l m bezwen yon zanmi epi depi m wè w la m gentan konnen se moun Robert a sa m tou rive sou ou. Enben ok, pa gen pwoblèm non, pale non madam, pale non, m ap tande w wi. Sa m pral di w la m pa vle pou w fache non. Ou pa vle pou m fache? Enben, si w konnen m ap fache, enben, kenbe l pou ou. Pa ògeye, mete w relax, relax. Oh, hey! Men, obeyi, se yon fanm k ap pale ansanm avè w. Pale, ou mèt pale. M ap koute w, wi. Depi lè m wè w la, m gentan renmen w, san m mache pou ou, wi. San w mache pou mwen? Robert di w m fasil konsa tou? Li pa di sa, men si m renmen w m pa ka di m renmen w. Si sa m ap mache pou ou l ap manje m pa ka di w sa tou. Wi, m renmen m wi. Vye m renmen m wi. Ah, m pa renmen. Alèz. M pa kwè sa. Non, nou alèz. Ou pa renmen m? Men mwen, ou pa t ap twouve l twò fasil tou? Non, m pa wè sa. Ou pa renmen m non? Ah! Bèl ti pitit. Bonswa, kòman w ye la? Bonswa. Comment vas-tu? Mwen byen. Bon, et tout le monde me connaît. Je suis Kazèk Defo, pwèl pete. Alò, kibò w rete la? Kiba la? Bon, mwen se yon jèn antreprenè e anplis mwen se yon politisyen. Yon politisyen ki gen anpil lajan, donk m gen anpil pouvwa. Donk m ka fè anpil bagay pou ou, ou konprann? Alò, ou kanpe m la pou w di m ou ka fè anpil bagay pou mwen? Bon, pa sèlman sa, m vle di w ke donk ou pa yon lèd timoun, ou se yon bèl ti pitit. Donk, si m ta gen w bò kote m, e li t ap fè plis sans paske ou konnen m gen madanm, men si m ta gen w kòm ti mennaj mwen, donk lè m pral nan plaj, ou konnen madanm mwen kòmanse pran laj, lè m pral nan plaj, lè m pral nan reyinyon politik, donk ou t ap toujou bò kote mwen. Bon, m pa vle w wè m twò fasil. Non, menm mwen, e si se te mwen menm tou, ou t ap wè m fasil tou? M pa ka di w. M ap tou al avè w, ou pa prale? Kòman w ap tou al avè m nan? Bon moun lakay mwen poko konnen. Moun lakay ou pa bezwen konnen. Ah bon? Ou konnen, epi tou lè m pral nan reyinyon baz, nan geto, ou konprann? Donk, Kòman sa? Se avè w m ap akonpanye. Bagay sa yo? Bon, ou konnen, se yon politisyen m ye, cheri, m konn abitye chita avèk anpil nèg, sitou nèg m ap bay boule kawotchou, ou konprann? Èske w wè m nan kò ou? Men cheri, se pa yon kesyon de pòy. Ah, cheri, laj pa gen kesyon de laj non, se just lanmou wi. Epi tou, m gen lajan an, bebe. Bay madanm ou lajan an. Men poukisa w ap. Madanm ou, kounye a w ta gen lajan la e mwen w ta pran pou te bay yo? Men poukisa w ap pale avè m konsa, hein? Kijan m pale avè w? Men si w pa enterese, jis di m ou pa enterese, epi se tou. Non, ou pa gen dwa kanpe m pou w ap di m sa w ka fè. Kòman sa? Ah! Men, Madmwazèl, ou mèt ale. Go. M pa prale, m pa t ap kanpe la, non. Go ahead. Epi chache mezi pye w, m pa mezi pye w, tande. Ah, kiyès sa? Ranje kò w. Ti kokorat pwèl pete. Mazora. Bon, ou pa vle m kanpe sou anyen menm. Ou malerèz do kale ou ye, do griye ou ye. Ou sot nan peyi a wè w ap manje diri a gratèl epi kounye a w ap vin ranse. Ou eta m ye, m t ap mete sik sou poumon w. M t ap ba w ti lajan pou w viv omwen pou w ta retire manman w nan mizè. Ah. Depi nan vizaj li tou make mizè, imajine yon nèg ki se, m se yon politisyen, m nan pouvwa, m ap gagote nan lari a, ou kanpe timoun nan pou pale avè l omwen li ta rajeni mwen. L ap pale tenten. Ah, m antre lakay mwen tande. Sa ki la? Bonjou. Arèt, arèt. Sa ki la? Bon m di w. M pa vin fè literati la. Ou tande sa m di w la? Ou sipoze al ande, ou sipoze al lavil avè m jodi a. Wi! Depi avan w plede di yon sèl bagay, m di w non. M di w men sa m ap fè, ou dakò avè m, ou oblije vin la konsa la. Ou pa mande m rezon an ankò non. Ok, ban m rezon an cheri doudou. Ki rezon ki fè pou m al lavil la avè w? Ban m di w. Mete pye sou mwen. Dam ki te salye m nan, m p ap mete. Ban m di w, dam ki te salye m nan, se pa l pa t moun. Kòman sa? Ki dam sa? Sa k te salye w lòt jou a, sa w te di kouzin ou an? Kòman l pa moun nan? Bon, se yon moun ki kanpe devan w di l pa moun. Mwen menm ki di w kouzin mwen an la? Se pa w k te di m se kouzin ou m ye? E pa w k te di m sa? Bebe, ou mal tande tande. M di w, dam nan jis salye nou, ou wè se kanpe l kanpe l salye nou. Antouka. Kòman l fè pa moun nan? Pale m, pale m byen. Peyi w la, li pa bon. Li gen bandi ladan l, li gen lougawou ladan l. Kisa? Ou sipoze al avè m lavil. Ou sipoze fè sa. Wi. Kòman m bouke? An pasan, sa baba vle m fè la? Kounya pou m ansent. Wouch. Kounya pou m ansent yon timoun pou baba, li vle m retire l. Èske sa se yon renmen? Èske sa se yon lanmou? Pou m avèk yon moun, mwen ansent pou li, pandansetan nou pa ansanm an kachèt. Pou m avèk yon moun, pou m ansent pou m pa ka fè pitit la. Ah, baby, ou oblije nèvez la, pa vre? Ban m di w, e pa renmen m renmen w? Ou pa renmen m? M konnen m renmen w. Ebyen, poukisa w pa vle kwè nan sa m di w lan? Men, ou di yon moun pa, li pa moun, kisa l ye? Si l pa moun, kisa l ye? Ah, m pa konprann dam nan, m pa konprann li. Pou m byen di w, m p ap ba w manti. M al poze l kesyon. Men lè m al poze l kesyon an, fi a on jan, men m pa ka di, m pa ka defini kòman l ye. W al poze l kesyon? Wi. Ah baby, ou anraje la! Kòman si m anraje a? Ou pa konnen se renmen m renmen w, ou pa konnen m jalouz deja? Ou pa konnen sa? Men, baby, ki rezon ou oblije al poze moun nan kesyon la? Ebyen se jalouzi m t ap fè. Jalouzi ou t ap fè? Wi, jalouzi m t ap fè. M ta mande l. Ok, si l te goumen avè w? Li pa t ap ka goumen avè m, kòman pou l goumen avè m nan? Men baby ou pa konnen si moun nan pa gen mari l, M pa konn sa w ap di m nan, m pa konn sa, m pa konn sa w ap di m nan, nou prale, nou pral lavil. Baby, baby arèt, pa panse sa la. Ou wè m pako prè pou m al lavil la. Ou pral di m menm bagay yo si m poze w kesyon? Ou pral di m menm bagay yo? Menm bagay yo, m pa oblije di w menm bagay yo, m ap di w sa ki verite a. Bagay sa boulvèse m. Li boulvèse m. E pandansetan, baba konnen nan jete timoun, ka gen anpil bagay ki ka rive. Gen anpil bagay ki ka rive. E mwen m p ap vin, m p ap vle mouri. Ke m fè timoun nan. Kisa Baba Dou ap mennen? Pou m avè l, pou m ansent yon timoun, pou m pa ka fè timoun nan? Pa pou otan mwen renmen Baba. Mwen vle fè timoun nan pou li. Bagay sa m p ap ka kenbe l pou kò m non. Paske m pa vle al fè tantativ pou m retire timoun nan epi pou m mouri. Vo mye m di Ana sa paske m p ap ka kenbe l. Bagay sa boulvèse m. O Bondye, sa m dwe fè Senyè? Ke m ale m al di sa paske m pa ka kenbe bagay sa pou kò m. Baby ou konnen m renmen w. Men, m vle w konprann mwen. M poko prè pou m desann anba. Ou poko prè pou desann anba? M santi m trankil bò isi an. E ou te dakò avè m. Kounye a la ou gentan chanje ide ou pa gen lòt bagay pou w wè se pran m pou w desann anba avè m. Wi. M oblije al lakay ou pa vre? Egzakteman m pa gen pwoblèm sa. M pral lakay ou, w ap ban m manje, w ap met kat sou telefòn mwen, telefòn mwen 10 dat. So, ou konnen m renmen viv endepandan, m se gason. Sa, talè, talè, Ou pa oblije fè tout bagay pou mwen. Lè w ret la, ki moun ki ba w manje? Ki moun ki met minit sou telefòn ou? Baby. Ou gen bagay w ap fè la? M twouve w kiryez anpil. Lapriyè vèt. Mwen se fò m al lakay la la wi paske m pa kite m kite bib la. Oh oh. Ou manke pa jwenn mwen la wi. Bonswa. Bonswa. Kote w ta pral la? Lakay la m ta prale, m kite bib mwen. M gentan pase lakay la m pa wè w wi. Ou gentan konnen lè w ap jwenn mwen? M gentan konnen paske m konn bout ou. Ou pa janm pap priye ou menm. Hum, tèt chaje. Mwen m gen pwoblèm sa fò serye wi Adasa. Kisa ankò Ana? Pou tann dat map pale w mwen m pa konprann ou menm ou poko janm vle fè chemen an toujou ou poko ou pa ka swiv mwen pito m pa pi gran pase w. Oh ki lwa k di sa? Si w fè yon chemen m oblije fè l tou? Piga l two ta pou ou, piga demen si Dye vle w di si w te konnen. Li pap gentan twò ta. Adasa nan dènye tan nou ye wi, kounya la menm chen t mòde w la bagay sa yo la. Adasa ou pa janm vle achte yon bon rad met sou ou? Ana kite m tande. Ti po jòn ou konnen ou konnen ou konnen w mi, menm rèk ou poko rèk. Ti mango anba fèy ou ye. Gad bèl valiz. Sa w konnen Ana, m te bezwen w. Adasa m pa gen kòb non. M pa mande w kòb. Jan m wè fò ou fè figi w blanch blanch frijèt frijèt konsa m ap tande w wi. E sa m di w m pa gen kòb. E pa pou kòb non. Ou konnen m toujou ap pale w de baba. Tout tan se yon baba, se yon baba, se yon baba. Jamè moutre m baba sa a. Jamè rekonèt baba sa a. Kay sa a manman m mouri kite l pou mwen. E pa sèl kay sa a sèlman l kite nan vil, nan andeyò sa la. Wè ti ti bouk sa w ap gade la, se ladann m gen yon pakèt byen. Sa k fè m pa al kanpe pou tè, al goumen, al sesi, al sela ba, m jis ap jere vi m. Ok, m gentan wè. M gen seri de bagay m ka jere bò isi a k ban m kòb mwen. E wè, wè tout tan m te pèdi lavil yo. M regrèt m te pèdi yo. M pa t wè pou ki rezon m pa t tounen lakay mwen pou m te vin okipe kay mwen, manman m mouri kite pou mwen. Enben ok pa gen pwoblèm. Tè w yo, byen w yo enpòtan pase m, pa vre? Jamè! Epi? Sa w ap di konsa? Pou byen m enpòtan pase w. Epi la ou pèdi tèt ou. Ou konnen pa gen anyen nan mond lan ki ki plis enpòtan pase w. Ou konnen sa trè byen. Ok, m konprann. M di w sa deja Asapi, m p ap twonpe w. M konprann. Men m vle m vle mye pou nou tout nèt. Aksepte sa. Baby, pito w fè de twa semèn avè m bò isi a. Di m rete pito. Yeah, ou mèt rete avè m. Ou ta fè m byen. Lage m. Baby. Lage m, mwen pa fanm andeyò, lage m. Lage m, mwen pa fanm andeyò. Baby! Damn! La ou oblije fè sa w ap fè a la? Trè byento, m panse ke w ap konnen. Ok. Kòmsi m gen yon ti bagay ki pase antre nou, m te bezwen eksplike w sa, m pa konn kòman w ap pran sa. Sa l ye la? Oswa w gen yon cho konsa, e pa mwen k ap di w yon bagay? M ap tande w, m ap tann ou, m pa cho non. Li bat ou, l bo kou? Non, li pa fè sa. Ok. Ou konnen, m toujou pale w de Baba se vre, men ou poko konnen l. Ou konnen, kòman ou pral pran sa m pral di w lan la? Adasa pale, ou gentan fè m vrèman, vrèman pa ka konprann jan m wè w ye a la. Ou grangou? Non Ana, ou konnen si m te grangou m t ap di w sa. Ou konnen, M ansent pou Baba. Madan marye, kòman w ye cheri? Mwen byen. E ou menm? Kòman w reponn mwen la? Kijan m reponn ou cheri? Bon, ou reponn mwen avèk yon dezolasyon. Mwen byen. M pa reponn ou avèk kenn entansyon non. M jis di w m byen. Ou pa wè m byen? Ou oblije bèl konsa pou vin wè mari w cheri? Ya. Avanse baby. Bon e kote w m ap vini? Twò bèl pou mwen? Wi. M kontan sa. Fè ti bobo. Kòman ansent lan? Adasa ou serye? Ki koze wap pale la? Adasa ki chemen? M pa konprann sa wap di a la. Kòman ansent lan? Kòman ou fè kite malè sa rive w pitit? Se sa, si w te pran wout legliz, èske se ansent ou tap wè? E pa ansent ou tap wè kounya? Èske w wè? Kounya Adasa, kòman ou pral fè fè yon timoun san ke ou pa antre legliz avan pou marye? Lè w marye Adasa, ou vin fè yon timoun, se benediksyon l ye wi. Ana sispann! Èske moun ki pa marye yo, yo pa fè pitit tou? M pa di sa! M pa di sa, men l toujou pi bon lè w fè, lè w fè, lè w fè timoun nan anndan legliz, lè w marye, dans le mariage ou fè yon timoun. Sa k pi enpòtan an, kite m di w li. Kòman m pa ka konprann sa w ap di m nan la? Adasa m pa konprann, se serye ou serye Adasa? Kòman w al ansent lan la sè m? M pa konprann sa w ap di a la non. Ana, non sèlman mwen ansent pou Baba, Baba pa vle m fè timoun nan. Oh! Se yon dyab moun sa ye? Baba! M ta renmen w montre m baba sa. Aprè tout tan ou wè mwen ansanm avèk Baba nou genyen, jounen jodi a m arive ansent pou Baba, m di Baba sa, Baba di m pou m jete pitit la. Baba, ou ansent pou li epi li vle pou ou jete timoun nan? Wi. Ou konn sa pou w di baba w la? Di l se Bondye t bay pitit tande. Tout sa m di li pa vle non. Pitit pa vyen du diable. Li vyen de Dieu. Ok? Ka petèt premye ti pitit ou pral fè. Ka petèt se sèlman sa ou t ap fè. Pou w al jete l, pa okipe dyab makiye a tande. Men, tout sa m di l li pa vle. Èske m ka vin fè yon timoun epi pou l imilye m avè l? Sa w di m la Adasa? Kouman jan m tande a? Gade, de may sou chèn ou tande. Tou bwè koze w di a la. Sa vle di, premye ti pitit ou te pral fè, kounya pou voryen an di w konsa pou w retire l kounya pou w di, pou w di kisa sa ankò? Ou pa t konnen timoun pa antre nan jandam? Depi w antre nan jandam ou pa t gentan konnen? Sa w ap vin fè moun konprann la a? Tout sa m di li pa vle. Li pa vle sa se nan li menm. Kounya sa w te vle fè la? Ou te vle al jete l? M pa t vle sa, men si l pa vle m pa vle tou. Bondye. Men kisa m ta fè pou pi senp? M te prefere kite m pote l ba ou. Kite m fè w wè avèk baba w. Li t ap pi bon. Li t ap pi bon sè m. Se pi bèl kado w ta ban mwen pou m ta wè baba sa ki baba baba sa ye. Pase m santi m pa ka konprann sa w ap di a la. Kounya pou w ta vle pou w t al retire l deske l vle pou retire l. Ebyen bon ou gen pwoblèm nan tèt ou. Malè a gentan fèt li fèt nèt. Bèl linèt. Fon ti vire baby. Zanmi men moun yo. Moun chè. Moun chè. San mank. Apre sa, sa k gen menm? Enben nou la nou poze. Nou pa sispann panse avèk strès yo ke nou pa ka dijere. Kòman sa, ki strès? Ou konn ki strès deja. M pa konnen non, si m te konnen m pa t ap di w. M pa t ap mande w. Strès gwosès la. Ah! Ou tounen a bagay sa toujou? M te gentan konnen depi m te di w sa, l pa t ap fè w byen. Men n oblije pale de sa cheri. Ou konnen sa. Ou konnen depi w di m sa, m ap fache avè w. Dènyèman la, ou wè kòman m te fache avè w. M pa wè rezon pou tounen sou bagay sa la. Men ou konnen se pa entansyon m sa pou m fè w fache. Ebyen, sa w fè la? Men nou oblije pale de sa, baby. Wè si w ap vin pale de bagay gwosès sa ankò la, m prale wi, m ap fè menm jan wi. W ap gen kè? Kòman si m ap gen kè la? Depi w wè se bagay jete pitit sa w ap pale la. Ou pa santi w byen pandan w kole sou mwen la? M santi m byen. M santi m byen, men pawòl ou yo fè m pa byen, sa w ap di m yo. Ok, ou te di m ou t ap reflechi dènyèman, pa vre? Reflechi a se non l ye wi. Repons lan se non. Toujou non. Ou seryez? Ya. Ou di ou pral reflechi epi ou gen kè pou vin reponn mwen negativman? Toujou non. M pa gen desizyon retire timoun nan vant mwen ditou. Sa vle di w ap fè l? Ou wè m di w sa, e pa poze m kesyon sa ankò paske m pa gen desizyon retire timoun. M pa gen desizyon. M ap fè l jan m ka fè l la. Nenpòt fason an, m ap viv ansanm avèk li. Avèk ou san prezans mwen w ap fè l? Kòman san prezans ou a? M ka fè l san prezans ou. Reponn mwen cheri. Avèk ou san prezans. M ka fè l san prezans ou. Dayè se nan vant mwen l ap sòti, se mwen k ap pouse l. M p ap bezwen w la lè m ap pouse l la. M sèlman ap bezwen, m ap bezwen fòs ou sèlman. Kounya pa gen afè retire ankò men m sezi anpil paske se pa sa m te vle. Oh jan m ta renmen pou m wè ou se yon bèl tifi konsa w sanble avè m nan, konsa tout moun ap di nou sanble a, pou pa ka pran tèt ou kounya gad sa t rive w hein. Enben ok pa gen pwoblèm, m ap fè yon fason pou ka wè avèk baba omwen l a chanje ide. Dakò. E ou menm ou poko prale? M poko prale, ou mèt ale. Sa w fè la? M prale, ou mèt ale. Non men, antouka m kite w la poukò w pa janm pa sou priyè ou menm. Dakò, n al lakay la. Dakò, m ap tann ou. Oh, ou pa wè w merite yon priyè? Ou pa wè sa? Ana, ban m vag. Ou pa wè sa? Jezi. Talè, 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 talè. Non, fò m konn baba sa. Ay non. M al lakay la. M al lakay la m al priye, m al priye. Paske m pa ka konprann sa Adasa ap di m nan. Adasa ap vin pale m de yon baba. O o. M pa, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè ta baba. Hein? Ou kwè? Kite m, kite m al lakay la. Enposib.